Pi gwo difikilte yon pwodusè toujou gen lè l ap fenk kòmanse, se chwazi premye laptop li. Souvan nou pa konnen ki mak ou ki modèl nou ta dwe achte pou n kòmanse. Dèfwa n ap poze tèt nou kesyon, èske yon laptop de 200 dola jiska 300 dola ka kòmanse nan pwodiksyon mizikal? Souvan nou menm konn gen laptop la lakay nou deja, nou te ka kòmanse avè l, men nou tèlman konplike bagay yo, nou vin pèdi. Pafwa tou, nan mande moun ki pa gen okenn ide nan endistri a, yo fè nou kwè se dènye MacBook Pro a pou n ta gen pou n kòmanse pwodui mizik. Nan videyo sa, nou pral montre w laptop ki vann mwens ke 500 dola ameriken jiska rive 1000 dola ameriken. Pa egzanp, si w se yon moun ki fenk ap kòmanse, ou pa gen gran mwayen, ou dimwens ou pa vle depanse plis ke 500 dola ameriken, nou pral montre w ki laptop pou w chwazi. Ou si w se yon gran zouzoun tou ki vle kòmanse avèk yon laptop ki vrèman chè, n ap kite tout laptop sa yo nan deskripsyon an pou ou zantray. Ou mèt jis desann anba nan deskripsyon an, w ap jwenn tout link yo la avèk vandè nou konnen ki vrèman fyab ke w ka achte, paske se pa tout vandè tou ou ka fè konfyans. Donk laptop nou chwazi yo ou ka achte de zye fèmen, se vandè nou konnen kòmsi ki yon ti jan kalifye k ap voye pwodui ke w achte yo. Men pwodusè pa m, videyo sa pral tèlman enteresan, n ap konseye w pran ti chèz ba w pou w chita, paske nou pral kòmanse. N ap pran ti poz ak intro a, n ap tounen touswit. Swag on the beat. Swag. Hey, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Non pa m se Swag Beats. Byenveni nan nouvo videyo sa kote nou pral ede w chwazi premye laptop ou pou w kòmanse kòm beatmaker ou dimwens pwodusè mizik. Nan dènye videyo nou te poste a, nou te montre w ki ekipman w ap bezwen pou w kapab kòmanse yon mini studio. Ebyen nan videyo sa jodi a nou pral ede w chwazi premye laptop ou pou w kòmanse avèk pwodiksyon mizikal ou. Avan n kòmanse, n ap mansyone w si w pa ta gen posiblite pou achte youn nan laptop ke n pral mansyone nan videyo sa la, men ki espesifikasyon w ap bezwen pou achte yon laptop k ap fonksyone w pou w kòmanse fè beat, ou dimwens pou w kòmanse rekòd mizik ou. Pou pwosesadò a, pou pi piti, w ap bezwen yon i5. Pou pi piti wi, men ou ta sipoze gen yon pwosesadò i7 de onzyèm a douzyèm a trèzyèm jenerasyon. Pou RAM, ou ka achte yon 8 jiga RAM, men pou pi piti, ou ta sipoze gen 16 jiga RAM. Avèk 16 jiga RAM, ou ka rekòd, ou ka mikse, ou ka fè beat, ou ka fè whatever sa w vle avèk 16 jiga RAM. Pou disk, bat pou achte yon disk SSD de 512 jiska yon tera. Se 3 bagay sa yo ki pi enpòtan nan yon laptop pou kòmanse fè beat. Nou mansyone w sa depi avan n kòmanse, pou si anka w pa ta renmen youn nan modèl sa yo ke nou pral mansyone w nan videyo a la, ou dimwens ou pa ta vle achte sou Amazon, ou ta vle achte sou Marketplace ou dimwens sou eBay, ou gen 3 opsyon sa yo aktive nan kràn tèt ou. Yon i5 pou pi piti, men nou rekòmande w yon i7, 8 jiga RAM pou pi piti, men nou rekòmande w 16 jiga RAM, 512 SSD, men nou rekòmande w yon tera, epi pa bliye bat pou achte yon Windows 11. Si w jwenn 10 la tou, pa kite l ale. Depi l nan bon pri, pa kite l ale. Bon, pandan w fin konnen sa, kounye a ann kòmanse. Swag on the beat. Premye modèl laptop n ap kòmanse ansanm avè l se yon Lenovo ThinkPad. Laptop sa yo rekonèt li sou mache a kòm laptop ki vrèman dirab e ki gen anpil randman. Li gen 2 vèsyon, yon vèsyon T epi yon vèsyon P. Laptop sa yo pi fasil jwenn li dezyèm men nan mwens ke 500 dola ameriken. M pa ka di w plis de modèl sa yo paske se pa laptop ke m itilize deja. Men apre tout envestigasyon ke m fè sou entènèt la, se youn nan modèl yo rekòmande anpil pou moun ki fenk ap kòmanse nan zafè mizik. Mwen rekòmande w achte pou pi piti youn ki gen 16 jiga RAM. Epi bat pou achte l avèk yon pwosesè i7 de onzyèm a douzyèm jenerasyon. Bon, pou kapasite SSD a, bat pou achte youn 512 jiga minimòm, ou dimwens bat pou achte yon tera, ki vle di 1000 jiga. Epi bat pou jwenn li avèk yon Windows 10 oubyen Windows 11. Men m t ap rekòmande w yon Windows 11 pito. Paske menm si m ap itilize Windows 10 toujou, men m p ap rekòmande w achte yon laptop ki gen Windows 10. Men si w jwenn li tou, li pa pwoblèm. Laptop sa nou rekòmande w la, w ap jwenn li de 300 dola jiska 500 dola ameriken. Dezyèm men. Pa bliye m di w m kite tout link yo nan deskripsyon videyo a la, ou ka desann kounya la achte laptop sa. Dezyèm laptop m t ap rekòmande w ankò, se yon Lenovo L14. Wouch, se yon laptop m fè anpil foli pou li. Paske pou pri laptop sa e pou sa l ofri, franchman m twouve sa trè ridikil. M konn w ap poze tèt ou kesyon, poukisa se Lenovo m ap plede rekòmande konsa? Èske lòt modèl laptop yo tankou Dell, HP, èske yo pa bon tou? Non, se pa paske lòt modèl laptop sa yo pa bon. E se pa paske tou laptop sa m ap rekòmande w la se laptop ke m itilize pèsonèl. Men avan m vini la, m fè anpil envestigasyon byen avan ke m vin rekòmande w laptop sa yo pou m wè ki laptop an 2026 sa la ke nou ka peye nan. nan mwens ke 500 dola ameriken. Paske m toujou jwenn ti jèn k ap poze m kesyon sa, Swag Beat, ki modèl laptop ou rekòmande m achte ki vann mwens ke 500 dola ameriken? E se youn nan mak laptop dapre rechèch ke m fè ki gen anpil randman e ki vrèman dirab. Laptop m ap di w yo la, se laptop ki pa pè dlo, laptop ki pa pè frap, ki pa pè pousyè, e se laptop tou ki vrèman kenbe chaj, se laptop ki gen bon randman. Modèl L14 ke m sot mansyone w la, se youn nan laptop ke m vrèman renmen. Mwen gade anpil review de modèl sa espesifikman. Se yon laptop ki fè m fè anpil foli pou li. Epi modèl laptop sa, mwen rekonseye w achte l nan 16 giga RAM, yon pwosesè i7 de dizyèm, onzyèm ou douzyèm jenerasyon, epi yon SSD 512 giga oubyen yon tera. Epi modèl sa, w ap jwenn yo dezyèm men nan pri m ap di w la, paske w p ap jwenn yo tou nèf nan pri sa m di w la. Ou mèt desann nan deskripsyon la, w ap jwenn link k ap voye w achte laptop sa dezyèm men nan mwens ke 500 dola ameriken. Desann kounya al achte laptop sa. Zantray, fè m konfyans, se meyè laptop ke w ka peye nan mwens ke 500 dola ameriken. Ok, fè m konfyans. Kounya n ap rantre nan laptop ki vann de 800 jiska 1200 dola ameriken. Twazyèm laptop n ap rekòmande w, se yon MC Katana 15 V13. Se youn nan laptop, si m ta gen pou m achte yon laptop Windows ankò, li se ap premye opsyon nan lis mwen. Laptop sa, m poko itilize l e ni m poko wè l fizik. Men se yon laptop m tèlman fè envestigasyon de li menm, m ka esplike w tout bagay de li de zye fèmen. Premye bagay, laptop sa gen yon avantaj ladan l ke w ka ogmante SSD a, ou ka ogmante kapasite giga RAM ou, sèlman pwosesadè w p ap ka chanje. Men li vin avèk yon pwosesadè de trèzyèm jenerasyon. Epi l souvan vin avèk yon tera tou pou kantite kòb sa m ap pale w la, ki se 800 dola. Si pa egzanp ou gen posiblite pou achte yon laptop de 800 jiska 1200 dola ameriken, pa doute de laptop sa menm, ou mèt tou achte l. Deja m gentan kite link la nan deskripsyon videyo a pou ou. Jan m di w la, desann nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn link la. Poukisa se mak sa m chwazi? Ki eksperyans mwen ansanm avè l? Mwen aktyalize laptop depi an 2020. Se yon EMC Leopard ane 2015. Epi m ka di w m gen yon gran eksperyans avèk laptop sa, paske se youn nan laptop ki pa janm kite m atè ni yon jou. M gen 16 giga RAM, yon pwosesadò i7, si m pa twonpe m, de setyèm ou uityèm jenerasyon, si m pa twonpe m. M pa twò byen sonje. Epi m gen 2 disk sou li, malgre gen youn ki te fuck up dènyeman an la. Tousuit mwen te achte yon SSD Samsung yon tera, mwen mete sou li la ankò. Epi m te ka di w kòmsi laptop sa vin tankou yon laptop tou nèf ankò. Se sou li m edite tout videyo m yo, e se sou li m fè tout bèl beat sa w ap tande sou chanèl ofisyèl mwen an. Sa vle di laptop sa m fè yon seri de travay ki tèlman peze sou li ke m pa t menm panse l t ap fè. Yon laptop ane 2015 m di w, bon si m ta di w m edite yon videyo ki filme an 6K sou li, bon w p ap kwè m menm. E vwala m edite yon videyo Blackmagic 6K sou li san okenn pwoblèm. Sa vle di MC Katana ke m rekòmande nou an se yon nouvo laptop li ye, nou ka fè m konfyans achte l de zye fèmen. Se yon laptop ki pral fè nou anpil tan e ki gen bon randman tou. Kounye a nou pral pase nan katriyèm laptop. Bon, kounye a nou pral pase nan sistèm tout moun ap fou pou li a, ki se Apple. Sa vle di lin MacBook Pro yo. Katriyèm laptop ke nou pral rekòmande w, se yon MacBook Pro M1 Max. Bon, poukisa nou tounen jis nan lane 2020 pou 2021? Bon, se youn nan premye modèl ki te soti ansanm avèk chip M1 yo. E jiskaprezan, malgre M5 la sot fenk soti la, m p ap ba w manti, si w ap chache yon laptop sèlman pou fè beat oubyen pou fè edit videyo, jiskaprezan se youn nan modèl ki ap fonksyone w pèfèk. M pa gen twòp ide sou sistèm Apple yo, men sèl sa m konnen, m fè envestigasyon sou tip de laptop sa yo pou m konnen kiyès nan yo, si yon jou m ta chwazi achte youn, kiyès k ap fonksyone pou mwen. E lè m fè rechèch pou fè tip de travay ke m fè yo, m wè pa gen gran diferans antre ansyen laptop sa yo e nouvo laptop ki fenk soti yo, sitou nan dènye modèl Apple fenk ap soti la yo. M1 Max la deja sifi pou fè tout tip de travay ke w ap gen pou fè nan zafè mizik. Kit w ap rekòd, kit w ap fè beat, kit w ap fè gwo miksaj, masterizasyon, M1 Max la deja nòmal pou travay. Se vre l pa rete twòp tan de aktyalizasyon, men se yonn nan modèl jiskaprezan, si w pa gen gran mwayen, si w ta gen de 800 jiska 1000, 1200 dola ameriken, se yonn nan laptop ke w ka achte e w ka konfye w ke ou pral byen pase nan travay ou. Brèf, nou p ap rantre nan twòp detay teknik pou nou pa abouri w nan videyo sa. Men katriyèm laptop la, li pa t ka pa yon MacBook Pro M1 Max. Kounye a nou prale pou senkyèm e dènye laptop ou ka achte pou w kòmanse nan pwodiksyon mizikal. Senkyèm e dènye laptop ke nou pral rekòmande w nan videyo sa a pou nou fini, se yon MacBook Pro M4 Pro. Bon, se yon laptop ki vrèman chè. Laptop sa li menm ou p ap jwenn li menm dezyèm men pou 1200 dola ameriken. Se yon laptop ki nan 1500 jiska 1800 a 2000 dola ameriken. Modèl la se M4. Pro. Se yon laptop ki soti an 2024, men se yon opsyon n ap rekòmande moun ki gen 1500 dola, ki ta renmen gen yon laptop non sèlman pou l fè beat e ki pral fè edisyon videyo. Bat pou achte vèsyon M4 Pro. Ou pa bezwen achte vèsyon M4 Max la. Paske laptop sa, mezanmi, sa se yon laptop lòt level nèt. Epi n ap rekòmande w achte vèsyon 24 RAM nan avèk pi piti 512 giga SSD ou dimwens yon tera. Sa ap deja sifi pou kòmanse fè beat, ou dimwens kòmanse record, fè sa w vle nan zafè mizik. Wè avèk laptop sa ou pa gen limit. M rekòmande w laptop sa, se paske se youn nan laptop ke m gen plan, si m ap gen pou m achte yon MacBook Pro, se li menm m ap achte. Ou dimwens tou si w gen posiblite, ou ka achte yon M5 ki fenk soti la. Men si w ta gen posiblite, mwen rekòmande w plis achte M4 Pro a, paske laptop sa li menm li gen kapasite pou fè gwo edisyon videyo ladan l, si w ta va fè videyo klip jan m sot di w la. Se pa paske M5 la ap gen limitasyon tou non, men mwen plis rekòmande w achte M4 Pro an. Swag on the beat. Bon, se te tout pou jodi a mezanmi, m ap kite nou avèk 5 modèl laptop sa yo. M panse m kite laptop pou ni timoun, ni granmoun. Sa vle di la pa gen moun ki p ap jwenn laptop pa yo a nan lis laptop ke m kite la yo. Pa bliye, si videyo sa te sèvi w de gran èd, kite yon like, epi kite yon kòmantè pou di nou si w renmen chwa yo. Epi si w achte youn nan laptop sa yo ke m kite nan deskripsyon an, ekri m nan nimewo sa w ap parèt la pou w voye foto laptop la pou mwen, pou m wè kiyès nan modèl yo w achte. M swete videyo sa te sèvi w de gran èd pou chwazi premye laptop ou a pou kòmanse fè mizik an 2026 la. Nan next videyo a, nou pral montre w ki kas ke w ka achte pou kòmanse fè beat, ousinon pou kòmanse record, fè sa w vle nan zafè mizik. Sèl fason pou w pa pèdi videyo sa, se abòne w depi kounye a, epi aktive ti klòch de notifikasyon an. M swete w prezan nan next videyo a. Mezanmi, se te tout pou jodi a, n ap wè nan next videyo a. Bye bye, à la prochaine. Hi, Swag on the beat.